Hi guys! Byenvini, byenvini, byenvini nan chanèl lan. Videyo jodi an se yon ti pate mwen pote pou nou. So guys, m ap montre nou kòman m fè yon bon ti pate kòde, yon bon ti pate. M ap montre nou kòman mwen fè l. So, chicken ki nan sachè an, I mean poul nou wè ki nan sachè a, m montre nou an se blan poul moun nan yo prepare, yo grill li oubyen whatever, m pa konnen. Epi yo mete l nan sachè an. So, m pile l, bagay sa tèlman bon. M pile l pou m ka fè bagay pou m mete anndan pate an. Ok, epi nou wè mwen gen zonyon rache, piman dous, avèk lòt bagay, piman pike rache. Epi sa se kwis poul mwen met bouyi pou m ka mete ladan tou. Ok, m retire zo a nan vyann nan, m kite, m pran bon ti vyann nan anndan, bon vyann nan anndan vyann nan. Pou mwen mete. Kounye a la, m mete chodyè m cho, m mete ti lwil, epi m pral prepare bagay lan pou m mete anndan pate an. Ok guys, keep watching. E m ap di nou guys, pa bliye abòne avèk chanèl lan. Chanèl sa mwen pote anpil bagay ladan pou nou. M pote prank, m pote manje, m pote bagay cheve, m pote timoun. M pote anpil bagay nan chanèl sa pou nou. E pa bliye gon giveaway k ap fèt nan chanèl lan. Se nou menm m ap tann pou m fè giveaway lan. Gen moun ki gen dwa panse giveaway lan, oh non, giveaway lan, l p ap fè l vre oubyen bagay. Kòm mwen te di l nan giveaway lan deja, se lè m rive 1000 moun, m ap anonse moun ki genyen yo. Rete branche, rete branche. Kou m rive 1000 moun nan, m ap anonse moun ki genyen an. Ok, kon nou ka wè mwen mete bagay yo fri kounye a la, epi m ap mete yon ti magi ladan yo pou ka gen gou. M pa mete anpil. Ou wè ti sachè magi m pran, se sèl li menm ase m ap itilize. Paske ou konnen lòt vyann, vyann kwis poul yo m te tranpe a, li gen bon gou ladan deja, epi m ap itilize enpe nan ti dlo poul lan. So l ap byen bon, m pa bezwen anpil magi. Sa se yon ti magi wouj. Non, pa ka ba bagay lan koulè. So, e sa m mete ladan, m ouvri ti kal. Sa nou ka wè sa te deja ouvri, yon ti kal m ap met ladan, m pa mete anpil. E jan mwen di l deja, guys, pa bliye abòne avèk chanèl lan. So, sa m montre nan, se yon poud piman pike li ye m ap mete. Ou konnen lè pate a gon ti gou pike ladan l, gon ti extra kick ladan, li vrèman gou. So, m mete yon ti piman pike. Epi bagay sa, piman sa yo gen yon ti piman pike rache ladan tou. Pa anpil, just yon ti kal. Ok, m make sure ke l byen frikase. Epi kounya m ap mete chou an ladan, kounya. Epi guys, Zara gen pwòp chanèl pa l mwen te ouvri pou li. Abòne a chanèl Zara tou si nou, well, m pa konnen. Si nou vle, nou ka abòne avè l. But m ta byen renmen nou abòne avè l, silvouplè. Kounya la, mwen fè yon wonn avè yo pou m ka fè kote pou m mete vyann sa menm, vyann m te pile an, pou li ka fè yon ti fri epi pou li ka pran ti koulè tou. Ok, nou ka wè m pran ti gout nan bon dlo poul lan m te met bouyi an, m mete ladan. M mete yon ti kal nan poud magi a ankò, paske anndan pate a sipoze gou. Ok, kounye a m melanje yo ansanm, m pral melanje tout ansanm, epi m pral kite yo fè yon ti fri ansanm pou bon gou ka antre nan tout bagay yo. M konnen gen moun ki renmen fè yo separe, tankou yo prepare vyann nan separe, epi yo fri bagay piman yo separe avèk zonyon yo, apre sa pou yo mete. Non, but lè ou fè l konsa, li pi bon, tout bagay la yo juicy ansanm, tout gou a rantre nan tout bagay la. So, really good. Ok, m ap fè yon lòt won ankò pou m mete lòt poul lan mwen te prepare an, pou m mete ladan. Nou ka wè m pa rache poul sa piti. Well, li piti, but mwen pa rache l, kraze l nèt paske pou jwenn bon ti kal vyann anndan pate an lè w ap manje. Kòm nou ka wè, se bagay pou m met anndan pate a ki pran plis tan pou m fè la. Ok, kounye a m remelanje yo. Paske m bezwen yo tout on sèl. Melanje yo. Ok, so m ap just kite l fè yon ti bagay toujou, yon ti fri ankò, epi li ready, li prè. Ok guys, kounye a la mwen pral prepare dlo pou mwen fè pat lan, pat pate an. Ok, m mete yon ti poud, ay la. Yon ti mixture, yon ti bagay yo mix, yon pil bagay ansanm, yon bon ti bagay pou m mete nan bagay lan. M mete yon ti magi ladan avèk, m pral mete ti sèl. Pa mete anpil sèl paske ou konnen li gen magi an deja. Men ou konnen si pa egzanp pat pate a pa gen gou tou, pate a p ap gou. So fòk ou make sure ou mete bagay ladan pou pat lan gou. Epi lè w goute l tou, w ap wè ki gou l gen anvan ke ou ka melanje l avèk dlo a. So w ap make sure ke tout bagay lan yo bon. Ok, kòm nou wè l la, dlo an gentan byen brase, rès ma bagay sa yo ki rete anba ap rete lè m ap vide l nan farin nan. Ok, men farin mwen. Epi m ap mete yon ti baking powder, yon ti baking powder. Baking powder a se basically bicarbonate li ye, but li, yeah, baking powder, bicarbonate li ye. M pa mete anpil, paske se pa yon marinad m ap fè, se yon pate, m pa bezwen pate a gonfle anpil. M just bezwen pat la yon ti jan bon lè w ap fè, lè w ap fri pate a. Ala fi renmen fè wonn nan mitan bagay. Ok, kounye a la m pral mete yon ti bè nan pat lan. Lè w mete bè a, l ap fè pat la vin fen, l ap fè l vin vrèman gou. Epi sa k fè m pa t mete anpil sèl nan dlo a tou, e paske bè sa gen sèl. So, lè w mete l ladan, l ap vin fè l gen sèl. Ok, men pat la kounye a la. Pat lan prè, epi kounye a la m pral woule l. M pral woule pat lan pou pat lan ka byen bon. Ok, so kounye a la, pat lan te gentan fin woule, m te mete yo fè yon poze. M mete yo pou rete pou yon at least inèdtan, paske m te gen lòt bagay pou m fè. Kounye a la, m pral go ahead and prepare pate yo, guys. Pa bliye abòne a channel lan, guys. E pa bliye bay videyo sa yon pous ble, yon like, yon renmen. Si nou enjoy ti videyo a, pa bliye renmen l, guys. E si nou pa enjoy li tou, still ban m ti like la, ok? Please, ban m like la. Ok, kounye a la m fin ouvri l. Kounye a m pral mete bagay la anndan l. Oh my God, guys. Bagay sa tèlman bon, pate sa tèlman gou. So m te fè yon bon ti valè, m te envite fanmi m vini. Oh my goodness. Tout moun nan di, oh my gosh, Lovely, wow, an ou konn fè pate, pate a vrèman gou. Tout moun ap ban m anpil felisitasyon pou pate an. M pa kwè m pa pral ouvè komès pate m pitit. Si yon moun ki rete nan zòn kote m ye an, m pral fè pate pou vann, pou n fè m vann, ok? Se pa vre, m pa gen tan. Ok, nou menm nou Ayiti, tout moun konn ti trick sa yo. Lè w fin peze pate a, ou itilize yon fouchèt pou ka byen fèmen l, pou pate an pa ouvri. So, Tout moun konnen l. Bon, m pa ka fin di tout moun konnen l nèt, but majorite moun konnen l. Ok, fè ti pate w byen bèl. Wow! Men premye pate an. Ok, m gentan fè 5 pate la. M pral mete yo fri. Apre sa pou m fè plis pate. So guys, kòm nou konnen m t ap fri pate, m t ap fè pil bagay, m pa t ka fin rekòde kòman m ap fri yo, kòman m kite yo fin fri oubyen bagay sa yo. M ap moutre nou kòman pate yo te vin soti. So, m espere nou enjoy ti videyo a, guys. Oh, epi m gen kèk pate mwen mete ze ladan yo. M pa t gen plan m te met ze non, but m mete ze. So guys, men pate yo. Nou kwè ti pate yo byen deluxe, yo bèl. Ti pate yo byen fri, yo pa brile, yo vrèman bèl. Oh my goodness, I love them so much. They were so juicy and delicious. Oh, epi m te fè yon ti pikliz tou. Epi m te fè yon ti sòs pou n manje a pate a. M pa t fin filme tout, but guys, bagay yo te bon. Te.